Ey, ti manmi, kite m mete w sou men w si w potko sou men w. Ou wè nèg ou wè ki cho pou pale ansanm avè w, ki pwopòz bon jènjan l, ki pa pè je w, ki pwopòz li se ti gason, li pa pè koze ak nenpòt fi li ye a, wè nèg sa, se pa li ki renmen w lan. Wè nèg ki renmen w lan, se nèg ou wè ki timid ou an, ki wont vin di w sa. Se nèg ou wè, li toujou ap gade w, e chak lè w ap voye je w gade l la, li toujou met tèt li atè, li toujou timid ou. Wè, se nèg sa ki renmen w. Nèg ki renmen w lan pa gen kran. Nèg ki renmen w lan toujou pè w. Nèg ki renmen w lan toujou wont ou. E moun ki renmen w lan, menm si te nan kay ansanm avè w, l ap toujou timid ou, y ap toujou wont ou. E wont sa ap mennen anpil respè. Wè nèg ou wè tout kote l rive, l toujou ap rele fanm, pale, eksetera, blablabla, bay blag, fè fanm bagay. Wè nèg sa yo, trè souvan, yo pa gon bon lanmou vre. Yo just bezwen pou w kraze nan men yo, epi pou yo lage pye yo. Medam, veye kote n ap met pye nou. Ok?